Medam, medmwazèl e mesye, konpatriyòt, zanmi nou ki nan dyaspora yo, nou sot gade yon ekstrè yon videyo èks prezidan Jovenel Moïse ki nan peyi Dayiti, kote ke li t ap manje ansanm avèk yon granmoun, yon sitwayen. Medam, medmwazèl e mesye, nou raple nou byen ke Jovenel Moïse, yo te toujou di Jovenel se li k ap kraze peyi a, se li ki koz peyi a nan sa li ye a, ebyen jounen jodi an. Imajine w ke Jovenel te sou pouvwa, kòman peyi a t ap ye? Ann pran egzanp trè klè, kanal la se li menm ki te inisye mouvman sa nan peyi a e plizyè lòt aktivite ankò. Men jounen jodi an li pa egziste, nèg yo detwi l paske l te gen yon pakèt sekrè deta nan men l, nèg k ap fè koripsyon l te gen yon pakèt done nan men l, pèp ayisyen. Bagay la konplike. Batay ki leve nan peyi Dayiti, espesyalman nan Pòtoprens, ant ti mesye Viv Ansanm yo, ansanm avèk lapolis sou Channmas la, ebyen moun viktim ladan yo. Yon chofè moto 37 lane ki abite nan zòn Tamara, ebyen pran bal, li pèdi lavi li nan zòn nan Lali. E selon enfòmasyon, medam, medmwazèl e mesye, pasaje ki te dèyè l la sanble pran bal tou, li lopital. Kite m fè w swiv kòman sa te ye, medam, medmwazèl e mesye, nan lari Pòtoprens. Thomas Vanel se non sitwayen sa ki se yon chofè moto ki konn travay nan estasyon Fontamara pandan l ap pase sou lali a pandan afwontman bandi ame yo avèk fòs lòd yo lapolis nan nivo Chandmas li resevwa yon bal pèdi e kote li te gen yon pasaje dèyè l, pasaje a selon enfòmasyon moun ki te sou plas fè nou konnen, enben pasaje a touche pa bal la tou, yo kouri avè l lopital. Enben malerezman Thomas Vanel li menm li tonbe, li mouri aprè li resevwa bal sa nan tèt li. Jan n ap gade imaj la ki vrèman chokan, enben moun nan zòn yo e t ap eseye pou wè kòman yo ka pote e sipò avèk viktim nan. Donk yo t ap fè tantativ la pou pèmèt yo rekipere moto a e antre an kontak avèk e fanmi ni pa rapò ak telefòn yo ta jwenn sou li. Fòk nou di Thomas Vanel li genyen 37 an e daprè pyès e moun ki nan zòn yo te jwenn sou li. Enben li fèt nan lane 87, li gen 37 an e li se moun e Fontamara e daprè sa e pyès ki sou li endike. Donk nou lanse SOS sa pou fanmi Thomas Vanel e ka konnen enben li resevwa yon bal pèdi nan nivo e lali e yo te eseye antre an kontak ak fanmi an malerezman yo pat ka jwenn li. Donk se yon sitiyasyon ki vrèman konplike kote ke enben lavi moun pa vle di anyen dènye jou sa yo nan peyi Dayiti. Jan nou kap gade l la se o nivo lali nou ye la enben Thomas Vanel sitwayen sa ki gen li menm 37 an li resevwa yon bal pèdi pandan li ta pral fè yon kous avèk yon pasaje. Pasaje a tou li menm li rive touche pa bal sa e se lopital yo kouri avèk pasaje a nan kad afwontman ki genyen nan nivo Channmas avèk ant nèg ak zam yo e lapolis. Gad bous li pou wè, ou pa wè l gen bous? Non, sa e bous la, li gen kòb ladan l. Li pa gen pyès konsa non. Podyab, se kòb. Konpatriyòt, medam, medmwazèl e mesye, nou sot swiv ansanm kòman jenòm sa li menm li mouri, l ap benyen nan san li ansanm avèk tout moto li, kote ke popilasyon an t ap eseye rejwenn fanmi li pa telefòn yo te jwenn sou li e pyès li, ebyen jiskaprezan yo poko ka jwenn li. Sa se dènyè enfòmasyon ki tonbe yo. Batay nan peyi Dayiti pou pouvwa, batay pou pozisyon, batay ant gouvènman defakto an plas la, ansanm avèk opozisyon an, batay ant Viv Ansanm ansanm avèk lapolis. Medam, medmwazèl e mesye, jan nou konnen l lan, Guy Philippe te anonse yon mouvman tèt kole pou kapab pèmèt ansanm avèk yon enstalasyon yon komisyon konsansis kote ke Guy Philippe te deklare li menm li prè pou li kapab dirije konsansis la. E selon sa n ap gade, ebyen mouvman an pa t gen moun kanmenm. Si yon pakèt moun ap di yo se patizan Guy Philippe, ebyen ayè yo montre nou ke pa t gen kesyon de patizan Guy Philippe paske kantite moun nou panse k t ap nan lari a, medam, medmwazèl e mesye, yo pa t nan lari. Vrèman koze yo pa piti nan peyi a. Bon, antouka, Se yon peyi ki tèlman difisil, yon peyi ki pwoblèm. Medam, medmwazèl e mesye, ebyen, bandi, bandi nèg a zam rive boule. Medam, medmwazèl e mesye, se gwo koze boule e prèske tout yon plas kote moun konn chita, kote aktivite fèt, ebyen bandi sa yo, yo menm y ap fè djòlè pa rapò ansanm avèk krim sa yo komèt la. Ban m fè w swiv egzakteman kòman sa te ye nan peyi Dayiti. Min si yo pa fè rimè, si moun meyè yo pa fè rimè, lestè nan men nou, lestè nan men nou, lestè nan pla men nou. Yeah, timoun min si yo pa fè rimè, team San Fanmi, nou menm nou pa fè rimè nou menm. Konpatriyòt, medam, medmwazèl e mesye, jan n ap gade la, jan nou ap tande la, se nan zòn Lestè, plas Lestè, mesye sa yo, yo menm yo mete dife e yo di y ap avanse sou komisarya. Bagay la konplike nan peyi Dayiti jounen jodi an. Ayiti tounen yon bouchri, pa bouchri sèlman, Ayiti tounen yon zòn kote ke y ap boule fatra, sa vle di l tankou yon ensineratè selon sa n ap gade nan peyi a. Enben, kite m fè w swiv rès videyo sila. Ti bout bendji yo atè a, plip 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 plip, bra kale, bra kale, bra kale, mesye, mesye menm sou plas la wi, la m nan mitan lestè la, m nan mitan lestè la, bakòp bosal ap pwogrese pou pran komisarya a, ti m son fanmi ret atè a, nou nan mitan lestè. N ap ba yo bwa, n ap ba yo bwa, nou atè a. Gad on kaka! Nou pa fè rimè nou menm, di m son fanmi n pa fè rimè. Gad on kaka mesye, jeneratris sa yo k ap balanse la. A n pa fè rimè nou menm. Medam, medmwazèl e mesye konpatriyòt, se te bandi nan zòn Lestè ki t ap fè djòlè, ki t ap moutre kòman y ap boule plas lan e ki t ap pale di ke y ap avanse pou yo kapab pran komisarya. Sa vle di ke nou kapab imajine ke pa gen yon kesyon de lapolis ki egziste oubyen gouvèneman, pa gen kesyon de dirijan nan peyi a depi plizyè jou, medam, medmwazèl e mesye, Ayiti rete li san fanmi, li pa gen moun k ap dirije, pa gen gouvènman, tout moun fè sa yo pi pito, sa yo vle nan peyi a. Pandansetan, lentènasyonal li menm bò kote pa l, l ap eseye mete an fòs tout posibilite ti caricom pou yo kapab vin enstale yon konsèy de 9 manb, yon konsèy prezidansyèl e pèp la li menm li pa dakò. Ti mesye Viv Ansanm yo pa dakò, pozisyon ti mesye ki anfas yo, an lokirans Guy Philippe elatriye, pa dakò pou kesyon se caricom k ap vin pwopoze Ayiti moun ki pou dirije li paske yo menm yo pa dakò ansanm avèk koze sila. N ap pase rapidman, medam, medmwazèl e mesye, ti mesye 5 segond yo, ebyen, mete dwòn nan lapolis atè yo pran yo, selon enfòmasyon nou pral prezante nou kòman sa te ye. Mezanmi, bagay yo anpil, nèg yo ap fè videyo ansanm avèk dwòn, an nou wè ansanm kòman sa te ye. Antouka mèt fatra sa nou rezoud pwoblèm li. Bal la flote li wi bal la flote flote li tout bagay. Mèt fatra sa vin pranl nou desann sa. Dinozò desann sa. Nou desann fatra sa jodi a. Nan gyèt manmanw. Drone sal ta pran bal. Fatra. Desann sa. Desann. Kès li. Menm done nou ka fè yo vin bat. Kraze figi l a bal. Drone fatra wi. E mèt li vin pran l nan kwen an. Vin pran l nan IVD. Drone fatra, drone sal. Medam, medmwazèl e mesye, konpatriyòt, nou sot swiv ansanm kòman mesye vilaj yo, mesye 5 segond yo, ap iwonize lajistis, lapolis, ansanm avèk dwòn yo rekipere pou yo. 2 dwòn, yonn gen koulè oranj, lòt la gen koulè militè. Jan mesye yo, yo menm, y ap fè rizib ansanm avèk dwòn lapolis ke yo pran sa yo tire, yo rekipere. Medam, medmwazèl e mesye, konpatriyòt, Ayiti twouve l nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, yon sitiyasyon ki konplike. An nou eseye mete kèk pwen sou koze sila. Nou konnen kòman sa ye depi kèlke jou, depi si n pa di kèlke mwa. Ariel Henry pa nan peyi Dayiti ankò, li pa ka antre an Ayiti. Kote ke ayewopò yo, yo bloke, espesyalman Toussaint Louverture, nou konnen se ayewopò entènasyonal la, ki se pi gwo ayewopò an Ayiti, li menm avyon pa ka sikile ladan l, avyon pa ka ale ni rantre. Epi nan lòt zòn, tout kote bloke, espesyalman nan Petyonvil, moun ap mouri sou Dèlma, sou Channmas. Ebyen nou te tande nan jou k te pase yo la, swa lendi, kote ke lapolis t ap mache ansanm avèk megafòn pou fè ke tout moun nan zòn Channmas evakye pa rapò ansanm avèk batay ki ta pral genyen antre lapolis ansanm avèk ti mesye Viv Ansanm yo nan mouvman sa. Medam, medmwazèl e mesye, anpil viktim fèt, men nou konnen popilasyon li menm menm ki pi inosan, li menm l ap mouri san ke l pa konn pou ki rezon. Medam, medmwazèl e mesye, koze yo pa piti e bagay yo anpil. Medam, medmwazèl e mesye konpatriyòt, nou pral tande ansanm kòman sa te ye ayè lendi an nan lakou Pòtoprens, kote ke nèg Viv Ansanm yo, ti mesye Viv Ansanm yo te anvayi Palè Nasyonal, yo t ap eseye pran li, ebyen anpil viktim te fèt bò kote yo e bò kote lapolis la tou. M pral fè w tande nan mikwo laprès kòman sa te ye, an nou swiv ansanm kòman sa te ye nan mikwo laprès. Di l, ebyen pou kounya la gen yon mouvman de panik la, si nou kapab deja rantre avèk sa, Vladimir Paraison, misye ta yon difikilte la daprè enfo k vin jwenn nou la, e anpil tire jiska mentnan, Palè Nasyonal pa lwen tonbe la. Ebyen, Jimmy, la nou kapab di lapolis la kòmanse dekouraje fason nèg Viv Ansanm yo, yon mouvman foumi fou. Ebyen, n ap pran an direksyon Klèsin, n ap pran Petyonvil, n ap pran anba lavil, n ap pran direksyon, nou ka pale zòn Dèlma, sa ki vin bay lapolis la ki pa t prepare pou sa, ebyen bay anpil, anpil pwoblèm. Pandan n ap pale la, pwofesè Celisca, yo aprann nou, n ap pale de entènot, moun, yo aprann nou gen anpil tire o nivo de Dèlma 65, Dèlma 75, Dèlma 77. Yo sinyale nou tou gen anpil tire tou nan zòn Klèsin nan. Sa vle di bagay la pa fin twò kodyòm, bagay la pa fin twò yès. Pou jiskaprezan n ap pale la, nan zòn Klèsin nan, yo di bandi ak zam, men nèg ak zam yo, yo anvayi anpil zòn, enben yo sib yo, se ta, enben komisarya Taba, e san bliye baz BIM nan. E jiskaprezan, yo menm pale nou tou, gen anpil rafal, enben kout bal o nivo de kafou ayewopò, nan Pwèsonvil, enben ka pale de zòn wout Frè, jiskaprezan bagay la pa twò yès. Nou ap pale yon lendi premye avril lan. Pou anpil moun, yo panse se te pwason davril, enben se te yon reyalite. Enben nou konnen ke yon move moman Palè Nasyonal, anbasad, enben de Frans pase jodi a la, e gen plizyè lòt viktim. Selon sa nou aprann, bò kote lapolis lan, gen anviwon 4 polisye, nou kapab di, ki viktim nan atak sa, e gen yon polisye ki blese vrèman grav. E jiskaprezan, gen yon ajan USGPN ki sòti blese, ki te nan cha blende a, enben la, nou kapab di, yon lendi, yon lendi de tansyon, yon lendi nou kapab di peyi a ankò, nou pa konn kote l prale. Yo anonse madi 2 avril la, mobilizasyon jeneral anndan tout peyi a, ki kote sa ap mennen nou? Èske jan pwofesè Medya n ap antre nan yon kesyon Afganistan? Èske n ap antre nan Sri Lanka? Èske. La, selon dènyè enfòmasyon ke nou jwenn, medam, medmwazèl e mesye, ebyen, kidnaping ap fèt toujou nan peyi Dayiti. Nan peyi Dayiti e enfòmasyon yo fè konnen ansyen sekretè deta e avèk moun andikape yo, Gérald Oriol, ansyen sekretè deta sa, li menm li ta sanble nan men ravisè pami tout moun yo kidnape nan Tessina, Tessina nan aswè. Medam, medmwazèl e mesye, selon enfòmasyon yo, ebyen,. bagay yo vini pi konplike chak jou nan peyi Dayiti, bagay yo pa ka rete konsa. Fòk Ayisyen deside yo menm yo fè yon bagay, fòk Ayisyen deside yo pran angajman yo pou yo kapab chanje peyi a. Nou sonje yo te toujou ap di se Jovenel ki pwoblèm peyi a, se Jovenel ki koz gang nan peyi a. Ebyen jounen jodi an la, lè Jovenel te la, te gen ayewopò, avyon te ka vole. Lè Jovenel te la, to de kidnaping nan pat wotè sa. Lè Jovenel te la, pat gen tout zam sa yo nan peyi a nan men ti nèg nan geto yo, nan men nèg a sapat yo. Lè Jovenel te la, plizoumwen, dola la te yon kote. Lè Jovenel te la, plizoumwen ou te ka al nan mache, ou te ka ale an pwovens. Mwen menm, m ap toujou kanpe pou Ayiti, men pa kont Ayiti. Prezidan Jovenel Moïse, ex nou, li te sou yon wout devlopman malgre ke li gen anpil dechè nan sa l t ap fè yo. E jounen jodi an nèg yo tiye l pou yo te kapab pran peyi a, ebyen yo fè tout sa yo konnen yo pran peyi a vrèman. Ayiti twouve l nan yon sitiyasyon aktyèlman la ki plis ke kritik e kritik sa yo, medam, matmwazèl e mesye, se nou menm ki pou fè yon fason pou nou kapab chanje koze yo paske bagay yo konplike, bagay yo pa piti e si nou menm nou pa deside desitire, deside mete yon fren ansanm avèk sa k ap pase nan peyi a, ebyen n ap just annik rete konsa yon bon maten nou leve, nou wè Ayiti efondre ansanm avèk nou tout. Medam, medmwazèl e mesye, konpatriyòt, malgre eta ak sitiyasyon peyi a twouve l, malgre sitiyasyon Ayiti ap viv la, tout Ayisyen pèp la ap viv pa gon kote ki bon, ebyen nan zòn Miragwàn, moun nan legliz fidèl ansanm avèk dirijan legliz pete batay zam rale. Gwo koze. Malgre komisè Muscadin rive li tranche koze a, ebyen sa pat anpeche ke batay pete, batay kontinye. Nan zòn sila, ebyen kite m fè w swiv kòman sa te ye nan mikwo laprès ansanm avèk konfrè nou. An nou swiv ansanm. Se e gwoup Fidel ki bati nèg sa. E pa e Fidel yo bati nèg sa la. E pa sa yo di frèm. Entènot tande koze yo, madam mesye, gwo zen eklate anndan yon legliz nan Miragwàn. Komisè Muscadin tranche, malgre sa, moun anndan legliz la kontinye ap simen gwo zigzani nan moman n ap pale la a. Menm zam rale anndan legliz ke anpil moun konsidere kòm egliz de Dye a. Sitiyasyon konplike nan Miragwàn madam mesye. Inyon legliz batis de Miragwàn madam mesye, sitiyasyon konplike. N ap sezi tande koze sa k genyen anndan legliz. Hey! Sitiyasyon konplike. M ap raple tout moun legliz fè pati de enstitisyon ki sipoze rann yon moun devni yon sitwayen aprè lekòl e lafami. Sitiyasyon konplike, ann swiv tout etap yo, tande koze gwo rezo a, rezo enfòmasyon an. Gade tout videyo a. Legliz la e pa mwen ki te fonde l, se Christian de Coicourt te fonde legliz la. Lè sa a, mwen menm, ane 1969, 69, pastè Kwakou te voye chache m pou m vin kenbe ti lekòl sa ou wè la. 69 wi. Pou m vin kenbe lekòl la. Epi m te predikatè legliz la. Epi, apre, pastè Kwakou, avèk li, li vin konsakre mwen, li vin konsakre kòm pastè. Li te mennen m nan misyon, nan misyon, Vision Stratégique des Églises Baptistes d'Haïti, li konsakre mwen kòm pastè. Ok, an 83, 1983, pastè Kwakou mouri. Tout sa wè yo, ti lekòl sa yo ak pa e pa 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 pyete mwen konstwi yo pa pyès. Ok. Alò, legliz la, mwen predikatè depi an 1979 mwen predikatè, mwen pastè legliz la. An 1979, n'est-ce pas? 1979, mwen pastè legliz la. Ok? Lè pastè Kwakou vin mouri, se mwen ki responsablite legliz la. Ane 1979 a nos jours, se mwen menm ki pastè li. Sa k koz ki fè legliz la yo te fèmen l? Li pa t fèmen non. E li pa t fèmen. Nou wè se komisè gouvènman ki vini. Antre de gwoup moun sa yo. Sa pa divizyon sa. Bon, men, bay, ban m ba w enfòmasyon an. Pase, fò l bay, fò l bay enfòmasyon kòman legliz la te fè fèmen. Ok, ban m ba l. Pastè Wendel. Pastè Wendel ap. Nou salye laprès pale e ekrit. Donk nou pwofite okazyon an pou nou kapab pataje ansanm avèk nou kèlke enfòmasyon ki trè itil e pou kominote miragwanèz lan kapab okouran de fè ki rive legliz Union Baptiste de Miragoâne. Donk pastè Jacques kòm pastè titilè legliz lan e se mwen menm ki pastè asistan bò kote l. Alò te gen yon sèten tan. Donk, mwen se pastè Wendel Joas, pastè asistan legliz lan. Donk, te gen yon sèten tan, te gen yon moun ki, yon manm legliz lan, ki te voye chèche pastè Makati. Kòm etan done ke te gen yon ti pwoblèm o nivo lajenès legliz lan ki t ap pètibe yon rankont ke nou t ap fè, ebyen, Lefè ke li menm pastè a, li menm, se te yon manm legliz lan ki voye dèyè li, lefèt ke se legliz n ap fè, nou aksepte li vini pou l kapab kolabore ansanm avèk nou, de fason li kòmanse, li fè 9 mwa ap ban nou yon sòt de push. Donk, vin rive yon moman, li fè plizyè fè ki pwouve ke ebyen nou pa ka kontinye ansanm avèk li. Premye bagay, li nome, li otopwoklame tèt li kòm pastè titilè legliz lan. E li di li vin avèk yon papye pou nou siyen kòm etan ke se li menm ki pastè responsab legliz lan. Lè nou wè sa, nou menm pastè, pastè Jak ansanm avèk mwen menm, donk ansanm avèk lòt manm komite yo, nou di ke ebyen nou rekonèt, ministè dè kilt rekonèt pastè Jak, se li menm ki pastè legliz lan. Nou pa kapab aksepte yon moun ki ap ban nou yon kout men epi pou vini se nan lide vin akapare legliz lan. Depi lè sa li kòmanse gen pwoblèm avèk nou. Li chanje kat Pèseverans, kat manm legliz lan, li mete l sou misyon pa l. E depi lò, pastè Jak ale li chanje, li chanje kat lan paske nou sou titèl misyon Union Stratégique des Églises Baptistes d'Haïti depi sa gen plis pase 84 an. Ayiti son peyi ki pa fasil, Ayiti son peyi ki vrèman difisil, si nou menm Ayisyen nou pa deside desitire koze sa yo nan peyi a, ebyen nap peye yo trè chè. Medam, medmwazèl e mesye konpatriyòt.